Pou w konnen tout bon jan enfòmasyon k ap pase isit kou aletranje, pa neglije abòne, like, kòmante epi pataje. Zizag Info. Bonswa tout moun. E nou gentan wè kiyès kap pale avè nou an se Mazou a. M vin aksantye m sou yon gwo gwo dosye la. M kwè sa gon semèn depi nan bagay la nuit des jeunes nan, nap gade pou n wè gon afè kote Bedjine di li se Queen, pa gen 2 Queen se li menm ki Queen nan, epi gon pakèt pale anpil. Fanatik Rutshelle yo tonbe ap voye monte di dat ke Bedjine paka parèt devan Rutshelle. Mwen menm map kanpe map di nou manti. E mwen pral ba nou ki rezon. Paske mwen gon bagay la, konparezon, konpetisyon, e wi, Rutshelle la pi lontan, m pral detaye pou nou. Ok, kilè k gen konparezon? Lè gen yon konparezon ann di kòmsi 2 jwè foutbòl oubyen ann di Bedjine avèk Rutshelle Guillaume, pou te gen konparezon. Fòk gen youn ki devan lòt oubyen gen youn k ap twoke tèt yo. Depi lè Bedjine parèt, swa an 2019 oubyen an 2020, èske Rutshelle janm fè yon mizik ki nan nivo Bedjine? Kot konparezon ye la? Pou w konpare, fò kòmsi m sa di w sa ap fè gwo travay, sa ap fè gwo travay, nou pral konpare pou nou wè ke pa gen konparezon ant Bedjine avèk Rutshelle Guillaume. Bedjine devan Rutshelle Guillaume sou tout laliny. Premyèman, Bedjine fè 10 mizik hit nan 4 an. Rutshelle gen 11 an karyè. Ban m yon mizik hit Rutshelle Guillaume fè. Apre featuring. Rutshelle fè yon grenn mizik hit e avèk Richard Cavé, Kansè. Kisa ankò? Apre sa, kounye a la, lòt mizik li fè yo se de bèl mizik. Paske fò nou fè diferans ant bèl mizik avèk yon mizik ki hit. E m pral ba nou men prèske 10 mizik hit Bedjine fè. Bedjine fè M anvi bo w. Move chofè. Li fè Tout va bien. Li fè Pwomèt mwen. Li fè Koupe m sa. Bon, ann di Koupab avèk Richard Cavé, wi se li menm. Li fè Kitanago. Li fè Vatan Bebe. Li fè Engra. Li fè Pouki n te marye. Èske nou wè tout mizik? Apre sa l fè Separasyon avèk Shabba ki sot dènye mizik la la. Kèlkeswa gwoup ki nan HMI la la, si l ap fè yon featuring, pa gen lòt moun l ap chwazi ke Bedjine. Ann pran pa egzanp, Richard Cavé. Pou relasyon Richard Cavé genyen avèk Rutshelle Guillaume, ou panse mizik Koupab la, si Rutshelle te kapab, e pa li l t ap pran? Separasyon k sou album Ekip la la. Ou panse Shabba e pa Rutshelle Guillaume tap pran? Pa gon gwoup nan moman sa la. Ou bezwen fon featuring pou l fè siksè si e pa Bedjine ou pran li pap bon. Bon m pa di e Bedjine sèlman non, men Rutshelle pa gen nivo pou l nan fè featuring la pou l fè hit ditou. Rutshelle Guillaume poko janm fon mizik hit pou kont li. Tout siksè Rutshelle Guillaume fè, mizik li fè siksè. Bon, gon dènye mizik li te fè la avèk, m kwè, patnè Gabèl la wi, Flev, m pa ka kite w ale, tenten, on featuring anyen. Nou menm fanatik Rutshelle, fòk nou ede Rutshelle travay. Lè l voye tenten. Ou imajine w, kòm ou konprann Rutshelle Guillaume fè yon album ki gen 2 zan, quoi qu'il advienne. On grenn mizik Tout va bien Bedjine nan depase l. Al gade pou nou wè la. Mizik Tout va bien Bedjine nan, nan 7 mwa, e 26 milyon l fè wi. Li fè plis ke album Rutshelle Guillaume nan wi. Epi kounya n ap di gen konparezon. Li konn ekri, li konn fè aranjman. Se ke Rutshelle pa genyen. Rutshelle se yon chantez tou senpleman. Men Bedjine, li se yon mizisyèn. Yon mizisyèn se yon moun ki etidye mizik epi ki fè plizyè patisyon nan mizik. Sa se te. Kounya n ap di, wi, lè nou fin fè bagay ko li la lontan. Pa gen kesyon de la lontan. Rutshelle gen 11 an, men nan 4 an Bedjine nan, li pwodui plis pase l. Pa gen kesyon de la lontan. N ap toujou gen respè pou moun ki la lontan. Yon moun ki nan domèn lontan, wi ou la lontan. Men kisa w fè? An ou la, ok, kounya la, nou pral di m konsa ke, e wi, paske Diego la lontan, Diego la lontan, Messi pa fè plis bagay pase l? Wi, yo gen respè pou Diego. Men Messi depase Diego. Fò n konsyan de sa. La lontan pa gen afè nan okenn domèn, pa gen afè la lontan. Nan la lontan lan, kisa w te fè nan la lontan w lan? Kisa w pwodui? On gen 40 an nan yon domèn, on moun parèt nan 2 zan, li fè yon pakèt bagay paske w te la lontan, yo gen, non pa gen sa. Yo gen respè pou ou paske w la lontan, men yo pa gen respè pou paske ou pa pwodui. Apre sa, o wi, yo gon bagay, o wi, Rutshelle ka pale, Bedjine pa ka pale. Pòtpawòl yo ye? An 2 chantez nan yon milye, y ap pwodui mizik, kounye a nou rive n ap fè konparezon pale, e pòtpawòl yo ye? Enben, di m byen. Di m konsa, èske Bedjine avèk Rutshelle Guillaume, èske se nan Palè Nasyonal y ap travay, oubyen y ap travay nan yon kabinè ministeryèl? Oubyen èske se pòtpawòl HMI la yo ye? Lè yo pa jwenn anyen pou yo di wi, yo kanpe yo di w konsa, o wi, e Rutshelle ka kenbe w entèvyou, Bedjine pa ka kenbe w entèvyou. E pa chante y ap chante, e chante yo, e chante pou yo chante. Ou pa konprann? Rutshelle son chantez, Bedjine son chantez. Sa vle di n ap konpare yo nan mizik, pa gen afè ou konn pale, konn pale de what. Tout sa yo se ekskiz. Nou wè atis nou an ki se Rutshelle, li pa ka pwodui, kounye a n ap chache lòt bagay. Nou te kanpe n te di konsa, lè Bedjine fèk parèt avèk Kadilak, nou di konsa, o wi, se Kadilak ki fòs li. Oke, pa gen pwoblèm. Bedjine lage tout va bien. Pap. Li lage yon pakèt lòt mizik pou kont li, epi nou pa ka di anyen ankò. Men l al featuring avèk Shabba, ni Richard Cavé, bap, baton. Tout kote Bedjine pase li ba nou baton. Li featuring avèk Kadilak, baton. Li chante mizik pou kont li, kote n te di l konsa, se Kadilak ki fòs li a, baton. Li fè mizik avèk Richard Cavé, baton. Li fè mizik a Shabba, baton. Kisa n pral di ankò la? O wi, Rutshelle konn pale. Radòt. Anyen nou pa jwenn pou n di. Anplis, nou di konsa, o wi, se Rutshelle ki ka reprezante peyi a. Si, oke, ban m di w konsa. Nou pa konnen sektè sa a, se yon sektè sousou l ye? Depi w ap bay bout anba w, se ou y ap chwazi. Se yon kesyon de bout anba. Ban m di w, m pral rale pou nou. Bon, mwen menm m pral rale pou nou. Pou m di nou kisa k pase mwen menm, nou konnen mwen menm, tout bagay m konnen m ap pale l. Ban m di w, ane k sot pase la. Rutshelle pran prèske 8 de lane wi nan Ticket Magazine wi. On ane 2023 k sot pase la, Darline Desca soti on album, li fè tout bagay sa, epi pou yo pran Rutshelle Guillaume yo ba l atis feminin de lane? Nou pa wè se on bagay sousou, se on bagay ti sousou k ap fèt? Rutshelle pa lage on album pou ane 2023 a. Li pa lage on mizik hit, epi l atis feminin de lane? Darline Desca lage on album ki rele Manyen m la. Gen prèske 3 bèl mizik sou li epi manyen m la son hit li ye epi pou Darline Desca paka atis feminin de lane. La mizik ayisyèn se menm jan avèk politik wi, son pakèt ti sousou wi. E pi gwo sousou nan mizik ayisyèn nan li rele Ticket Magazine. Son kesyon de bay bout anba w epi nap ba w de lane. Fini. Fò bagay sa sispann. Kisa Rutshelle regle pou ane 2023 pou l atis feminin de lane? Anyen! Rutshelle te pwomèt depi janvye 2023 pou dizyèm anivèsè l, l ap lage yon mizik an janvye, fevriye, mas pou pandan tout ane a. Rutshelle lage yon grenn mizik pou ane 2023 a ki se 13 novanm. Mizik la pa sot la rive la. Menm nou menm fanatik k ap goumen pou Rutshelle la, mande nou tit mizik Rutshelle la nou pa konnen l. Sou 5 mwa mizik la fè 107 mil views. Bedjine konnen an ki ta lage yon mizik. Yon mizik Bedjine nan 2 jou e milyon l fè wi. Dènyè mizik Rutshelle lage la kap trennen la, li fè 107 mil views sou YouTube wi. 107 mil views sou YouTube nan 5 mwa. On grenn mizik Bedjine, Tout va bien, depase yon album ki a ki se Quoi qu'il advienne Rutshelle Guillaume nan. Epi kounye a nap di gen konparezon, gen konpetisyon. Konpetisyon kisa? M ba nou definisyon konpetisyon kisa l ye. Konpetisyon, se lè 2 atlèt, oubyen 2 chantè, 2 mizisyen oubyen sa l ye a, ap evolye nan menm domèn, epi youn ap fè takotak. Jodi a sa devan, demen sa devan. Ban m yon lè Rutshelle te fè yon mizik ki devan Bedjine. Non. Bedjine parèt tou bon. E se si pandan 4 an, Bedjine ap domine HMI la. Pa gon fanm ki gen pi bèl vwa, pi bèl tèks, pi bèl mizik ke Bedjine la depi 4 an. Fò n sispann ipokrizi sa. On pakèt laprès chita la paske Rutshelle ap ba yo 50 dola, 10 dola, 20 dola, tout tenten voye monte. Se sèl, e sèl Shabba wi ki te gen kouraj dènyèman lè l t al lè l t al prezante albòm li an Kanada, ki te di konsa ke Bedjine s on moun pou yo respekte paske l antre nan studio li wè kapasite Bedjine. Gon pakèt jounalis ti sousou. Nou se jounalis fò n konsyan ke nan moman la Rutshelle pap mennen depi 4 an. Depi lè Bedjine mete pye l atè Rutshelle pap mennen. E se si Rutshelle tap mennen e paske l pat gen moun anfas. Wi. Rutshelle pat janm gen moun anfas e paske l tap mennen. Apa kounye a lè gen moun nan kote kote Rutshelle. Chita la, depi gon pwogram la Nuit des Jeunes oubyen festival konpa, oubyen Haitian Prestigious Awards, on lòt bagay, epi kounye a fè de twa foto, epi moun tonbe ap poste di Rutshelle. Manti! Depi w al nan bal Rutshelle ou gen 3 grenn mizik depi 2 zan menm bagay la. Rete la, manyen m la, demoli, epi fini. Demoli, rete la, m pa la ankò. Vwala. Men 3 mizik. An kòmsi m ta di w la, pou yon atis yo y ap rele diva, y ap di konsa, queen mizik ayisyèn nan, epi 3 grenn mizik. Ok fanatik yo, ban m di nou. Depi 2 zan nou pral nan bal Rutshelle Guillaume. Konbyen mizik nou konnen n pral tande? An kòmsi m pral nan yon bal, m pral nan yon bal yon gwoup, m gentan konnen 3 mizik m pral tande. Prefere m annik monte sou YouTube m tande yo. Rete la, demoli m pa la ankò. Avèk oubyen grenn mizik All on Me an. Rutshelle gon repètwa 4 grenn mizik. Fini. 4 grenn mizik. Rete la, demoli, m pa la ankò, epi All on Me. Epi fini. Sa sa vle di? Atis nou an pa pwodwi. Rutshelle Guillaume pa pwodwi. M ka konprann ou konn chante. Men ou pa ka pwodwi, ou pa gen mizik hit, ou pa konn ekri mizik. Li pa yon defo, ou ka bay moun ekri pou ou. Ou konprann? Ah, moun k ap plede rele m la. Talè wi. Wi. M ka konprann. Paske yon atis ki konn chante, ou pa fòseman yon pawolye, ou pa oblije konn ekri. Ou ka bay moun ekri pou ou. E m ap di w sa ankò. Rutshelle, tout fanatik Rutshelle yo, olye n ap joure l, pito n rele Rutshelle pou n di l konsa, degaje l pou l ba nou bon mizik.